Byenveni sou Riben TV, m ap salye tout nouvo abòne m yo, tout ansyen abòne m yo. Mass Konpa ap prepare anpil, djaz la ap prepare yon show la, ebyen m ap envite w vin gad ti bout videyo sa zanmi m pou w wè kòman djaz la ap repete, djaz la ap repete anpil Gracia Delva nou konnen yes aya, depi se kote l pase li gon sèl non an se aya. Ebyen Mass Konpa ap prepare l anpil. Ou menm ki se fanatik Gracia, ou menm ki renmen Mass Konpa, m panse 24 jiyè ou pral enjoy, ou pral pran plezi w avèk djaz ou. Mass Konpa ap prepare yon lòbèy. M pa konn kisa l ye zanmi m, men Mass Konpa ap prepare. N ap envite w vin gad ti bout videyo sa pou w wè kòman djaz la ap repete. Djaz la ap mete plezi. Ou menm ki se fanatik Gracia, ou pral jwenn bagay zanmi m. Ou pral jwenn bagay, ou pral pran plezi w. Ou pral pran plezi w avèk Mass Konpa de Gracia Delva, mega star sa. Nou konnen ti blada sa toujou pote plezi. Nou pral enjoy nou. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, tou pwofite fè sa zanmi m. Enskri kòm manm chanèl la. Klike sou ti klòch la pou chak videyo n lage pou ka jwenn li zanmi m. Tou pwofite fè sa kounya la. Paske ou pral jwenn bagay 24 jiyè, Mass Konpa pral pote plezi pou ou zanmi m. Mass Konpa pral ba w plezi. Gracia Delva pral fè lòbèy. Ti blada aya. Pataje videyo a zanmi m. Ou menm ki se fanatik Mass Konpa, pataje l pou moun yo ka wè kòman Mass Konpa pral bay plezi 24 jiyè. Ou potko abòne? Tou pwofite fè sa zanmi m. Epi si w ap viv Brezil, ou ta renmen manje yon bon manba, oubyen ou ta renmen fè yon komès manba, tcheke Johnson Alimentos, nèg manba a, orijinal manba a, manba peyi a, manba lakay nou. W ap jwenn li nan men Johnson Alimentos. Mèsi zanmi m, vin enjoy ou, pran ti plezi w avèk Mass Konpa. Zanmi m, ti bout videyo sa, w ap enjoy ou. Mass Konpa pral fè lòbèy 24 jiyè. Dèske w toujou pataje videyo a. Mèsi dèske w toujou pataje videyo a. Kontinye pataje videyo a pou plis moun ka wè. Pa bliye abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou chak videyo m lage pou ka jwenn li zanmi m. Pataje videyo a.